Rasanbleman Militan PHTK Komin Kafou, RMPK, Rasanbleman Militan PHTK nan Komin Kafou ap pwofite okazyon sa pou n salye laprès pale ak ekri, televize ak an liy yo pou bon travay y ap fè anndan peyi a. Avan tou n ap pote solidarite nou e senpati nou ak tout frè n ak sè nou yo ki touche anba fleo sa, ki se pandemi kowonaviris la. N ap tou pwofite pou n di tout Ayisyen pou yo pa neglije swiv konsèy ijyèn yo, touse nan koud, pa soti san bezwen, mache ak kachnen chak lè n gen yon ijans epi pa bliye lave men nou chak lè sot an kontak ak yon moun oubyen manyen yon bagay kèlkonk. Epi antanke Ayisyen, nou dwe pran bon jan remèd fèy natirèl pou n ranfòse sistèm iminitè nou. Rasanbleman militan PHTK komin Kafou reyini devan mikwo laprès pale ak kamera jodi madi 2 jen 2020 an. Rasanbleman militan PHTK komin Kafou konstate gen yon pakèt sansi, zago loray, abolotcho ki foure men yo sou pouvwa pèp la. Sa fè 3 lane ak 6 mwa depi prezidan Jovenel Moïse te rive sou pouvwa a. Anyen pa janm rive sou militan yo, ki te fè 20 mwa kanpay ak 22 manifestasyon, ak risk ke nou pran nan travèse barikad, nan debloke lari, nan fè batay medyatik òganize, nan mach pou lapè fè pwomosyon pou dyalòg. Anpil nan mitan nou pèdi. Gen nan nou ki mouri, gen nan nou ki al kache akoz nou t ap defann pouvwa sa. Depi sou PM Lafontan rive sou PM Jouthe, tout desizyon k ap pran yo pa janm an favè baz yo, òganizasyon yo, ki se veritab fòs pouvwa a. Se poutèt sa, nou menm Rasanbleman Militan PHTK nan komin Kafou mande ak Prezidan Jovenel Moïse pou l kenbe mo ki di ti rès la se pou pèp la. Fòk nou jwenn entegrasyon nou paske nou fè pati de pèp la. Tankou direksyon jeneral yo, kolektivite teritoryal yo, prese prese pou n ka vin ede w ateri ak pwomès kanpay ou yo epi jwenn bon jan estabilite sosyal ak politik nan espas yo, tankou ona, OAVCT, DGI ak meri Kafou elatriye. N ap pwofite fè yon rapèl pou tout eli k ap di se eli ki ranplase eli, pou n di yo an 2012, sou ansyen prezidan Michel Martelly, se pa t eli ki te ranplase eli. Se nan privilèj sa ki fè anpil nan yo te arive eli an 2016. Nou menm Rasanbleman Militan PHTK komin Kafou, fwa sa, si revandikasyon nou pa pase, nou p ap rete bwa kwaze. Lagè avèti pa tiye kokobe si kokobe a pa rebèl. Pou n fini, n ap di pik kòm mawon, zanana kou pengwen, lè a rive, bay talon. A kiyès ou fè apèl sa a? Prezidan 2021, non? Kòman di, kòman kesyon Ou di lè a rive pou l ba l talon l. Èske jan tout moun ap mande prezidan se 7 fevriye 2021 e menm apèl sa w fè la non? Nou pa adrese a prezidan an. Nou, Non, w ap pran li ye. Se mwen k ap poze kesyon. Kesyon li ye, paske li te pran envestiti l 7 fevriye 2017, li gen pou l bout 7 fevriye 2022. Se kolektivite a, pa rapò avèk dekrè elektoral la, yo te di an fonksyon ke majistra yo rantre an fonksyon de tèl jou a tèl dat ke manda yo pran fen. Se sa k fè nou pale de kolektivite, paske nou pa kwè nan ilegalite, nou menm nou la pou konstitisyon. Pa rapò a kovid 19 la, eleksyon pa gentan fèt a tan, men fòk desizyon yo pran. Se sa k fè nou menm nou mande pou prezidan an tranche sou kesyon katèl meri yo ke majistra sa yo manda yo fini. Atik 34-2 konstitisyon an di Jovenel Moïse ta dwe pran pouvwa 7 fevriye 2021, alòske sekretè jeneral OEA, li menm li di se 7 fevriye 2022, e menm Jovenel Moïse di 7 fevriye 2022. Ki pozisyon nou pa rapò avèk sa? Ki pozisyon nou menm? Reprann kesyon an pou nou. Jovenel Moïse di kisa? Reprann kesyon an pou nou. Konstitisyon an nan atik 34-2 di Jovenel Moïse ta sipoze kite pouvwa 7 fevriye 2021. Alòske sekretè OEA, li menm li di 7 fevriye 2022. Ki pozisyon nou pa rapò avèk sa? Bon, konstitisyonèl la, konstitisyonèlman palan, prezidan gen yon manda 5 an. Men pa rapò a dekrè elektoral la, li bay prezidan de tèl jou ke l pran envestiti l, de tèl jou avèk dat li fini. Menm jan pou majistra yo. Se sa k fè nou menm antanke militan, eleksyon te fèt 2015, li te ranvwaye, Privè te vin fè l an 2016, prezidan te pran envestiti l an 2017, 7 fevriye 2017, sa vle di, de manyè konstitisyonèlman, prezidan gen 5 an pou l fè jiska 2022. Se sa nou menm nou wè, nou menm se nou ki te kontribye pou nou te ba l pouvwa a, sitou nan komin Kafou. Men nou tande majistra Jude Edouard, li menm li di se eli ki ranplase eli. Ki pozisyon nou sou sa? Bon, prezidan se, majistra a se dwa l pou l di ke eli ranplase eli, men majistra a ke ou site non l lan, fò l pa bliye, se li pa t ranplase eli, li te ranplase Yvon Jérôme an 2012. E si l ap mande pou ke se eli ranplase eli, men li menm poukisa li te antre nan tranzisyon 2012 la li menm? Pa rapò se manda Yvon Jérôme ki te pran fen prè de 1 oubyen 2 ane de sa, de sela. Men nou menm antanke militan PHTK, ki se rasin prezidan nan komin Kafou, nou mande pou chanjman katèn yo fèt. Paske gen moun ki la, se pa misyon prezidan yo gen yo vin fè, paske gen moun ki soti nan plizyè tandans. Mèsi, Alfred.